Live la lanse wi, Ati. Lontan. Ay, ti dlo kokoye m k ap bay la. Ou konprann? Ou bwè tout. Yeah. W ap gade? Kokoye bon. Yeah, ou renmen dlo kokoye? Ou gade fanm. Moute, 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 moute. Ou pral pale la. Yo, mete mikwo. Mete mikwo son, paske si Moute, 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 moute. Ebyen, nou te vle fè yon pale avè w jodi a, donk nan paj espirityèl. Bezwen jis ma reklam pou m mete. Peyi a pa vanse non. Peyi a nou lanse wi. Apre pale bay. N ap monte, n ap monte, n ap monte, n ap monte. Manager Nazga. Kòmanse pataje li, nou pral monte la. Bon. Nou pa ka pale non, paske nou bezwen moun. Oh, nèg yo bwè dlo kokoye a, mesye. Ah, ok, m live la, m live. Jackson, m ap voye link la pou ou. Wi, men kòman sa monte la? Moute, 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 moute. Sa bon, wi. N ap moute, n ap moute, n ap moute. M vle pran fòm, m vle pran fòm nan. E sa m konnen manadjè a li. Li p ap rate yon okazyon menm. Kòman misye mare selfie a? Bon van. Bon, nou ka kòmanse wi la, sa n panse? Sa n panse? Anpil, anpil moun ap moute la. Nou se Poupoulou TV. Men bèt la. Wi. E Ronaldo kòmanse, nou mèt kòmanse. Yes, n ap di bonswa, bonswa a tout moun e bonswa tout followers e Boukoulou TV yo e ou menm ki anba live la e nou salye w. Se Boukoulou TV ki prezan la. Isi nou Côte de Fer, e setyèm seksyon komin Obòy, espesyalman zòn e Duma, epi Dongi, ok, la m ka di m nan fyèf mwen, ok, m nan fyèf mwen, Ton Era m nan fyèf li, e nou la pou n fè yon ti pale ki pa twò long konsènan aveni e Boukoulou TV, konsènan pwojè Boukoulou TV yo, ke nou pral fè w fè konesans avèk yo, e Adson yè an grand pati te fè yon rale, ok, te bay yon ekstrè de sa n ap gen pou n fè jodi a. M panse ke se yon bagay ki ekstraòdinè pou n chita ansanm, se yon fyète, se yon plezi pou nou ansanm, sitou la nou nan orijinalite nou, ok, nou nan orijin nou. E m panse ke nou gen avèk nou Tonton Hiram, ki se youn nan manm fondatè, bon, pou m pa di e pyès metrès e ide a, ok, se gras a li ki koz ke jodi a e nou gen Boukoulou TV, nou gen fanmi Retounen Lakay lan. Pa bliye gran kò lan se Retounen Lakay. E anndan Retounen Lakay, e nou travay sou plizyè aks, nou travay sou espò, nou gen edikasyon, epi nou gen medya tou. E gen lòt branch k ap ajoute toujou trè byento. Kidonk, e ou menm ki anba live la, pa bliye, modòd lan se like l, pataje l, kòmante l. Pataje l nan tout gwoup, pataje l sou pwofil ou, pataje l ak yon zanmi w, e de fason aske plizyè moun kapab wè, kapab viv sa k ap fèt e nan Boukoulou TV, sa k ap fèt nan setyèm seksyon an, ki se Kòt de Fè. Bon, e Adson, m panse ke ou gen lamayòl, ou gen lamayòl e nou kapab demare, ann rantre nan, bon, tou dabò n ap bay chak moun prezante yo, apre sa pou n rantre nan Tout à fait, tout à fait. E nou konnen, n ap remèsye Ronaldo ki fè premye pa pou nou. Mwen salye nou menm ki deja pran plas nou anba ti tèt live la. Se yon plezi paske nou konnen Boukoulou TV a depi yon kote, li mache avèk tout fanatik li, se menm jan avèk tout e Tropicana, se menm jan avèk Septentrional, depi 3 moun sa yo yon kote, yo mache avèk tout e fanatik yo. Ebyen, jodi a nou yon pakèt, nou gon gran avèk nou la, se yon fyète pou nou, jan Ronaldo sot di l la. Avan menm nou pase mesye yo kòn nan, n ap prezante n, non pa nou se Adson Polycarpe, yonn nan moun k ap goumen pou Kòtdefè kapab chanje jan l dwe ye a. Jacksy Saint Louis. Bonswa Adson, bonswa Ton Hiram, bonswa Ronaldo. Bonswa tout moun ki deja anba live Boukoulou TV a, se yon plezi e pou mwen pou m la avèk nou, e kidonk jan Ronaldo sot di l la, nou twouve nou egzakteman Dima, zòn nan Dengui, ki se lakay nou. Alò, nou pral pale enpe de mouvman sa, ki se Boukoulou TV. Deja, m salye tout manadjè yo k ap travay e pou kapab kenbe mouvman sa an vi, espesyalman Dèzarada, Dengui Poulaye. Nou salye yon moun tankou Kontab Nadia ki deja konekte, se pataje l pou nou, pataje l, pataje l. Nou avèk nou la e sa se yon non, moun sa devwa yo konnen, ou pa jwenn yo e souvan, men lè w jwenn yo, fò w pwofite yo. Nou avèk nou Tonton Hiram, Tonton Hiram kòman nèg ye? Nou anfòm Jacksy, trè byen gras a Dye. Nou salye Adson Polycarpe, nou salye Ronaldo Désir. Nou salye tout moun ki sou live la e nou di yo nou pral fon ti koze. Mèsi, kidonk se Ton Hiram ki la avèk nou. Bon, anpil moun ap di, kòm n ap di ton an, konn se twòp respè wi, konn se konsa nou leve. Se grandè. Se grandè, se konsa. Antouka, nou pral pale Ronaldo e bon, kanmenm ou se prezante deja, se sa? Yeah. Kidonk, e ou menm ki monte se pataje l pou nou, lage nan plizyè gwoup. Alò, jan n sot di l la, e pa gen kote nou alèz konsa menm non, Dodo. E Dongui, bon van, bon van. Nou sot bwè anpil kokoye. Anpil kokoye. Bon bagay. Antouka, pataje pou nou. Lage non, Dodo. Ok, e mèsi byen la, nou sot pase de prezantasyon e kote ke nou t ap prezante chak pèsonalite ki isi prezan. E byen antandi, sa n wè la, sa se yon ti bagay nan Boukoulou. Yon ti pwen. Men gran kò la, se, li gen dèyè do l, se Dwàn Fanò ki kache, e ki twouve l di kote de Kap Ayisyen, e gen Johnny Saint-Hilaire ki twouve l USA, e manadjè Nixel Saint-Hilaire, manadjè Ali Saint-Hilaire, e m panse ke se mesye sa yo, se gran kò sa. Bon, e nou gen avèk nou E, Adson, èske se mwen ki dwe fè sa oubyen? Jis avan menm Ronaldo, ban m fè sa paske nou ka pa gen tan paske moun yo anpil, epi anpil kòmantè tou, ban m salye kèk moun ki pa janm pa anba live Boukoulou TV. Nou genyen Madam Nadia Antoine ki toujou pran plas li. Nou genyen Nixel Saint-Hilaire ki gentan la, ensi ke mesye Arly Saint-Hilaire ki gentan la. Nou salye Madam Diane depi Nassau oubyen Miami, toujou branche, toujou, toujou anba live, yes. E nou genyen Jean Moïse depi Orlando ki deja la avèk nou. Nou genyen Wilbert Bilavois ki deja la avèk nou. Lè w kòmante, ou wè avantaj la. Lè w kòmante, sa vle di nou lonmen non w, fòk toujou kòmante epi lage. Non, bèl imaj. Men se Boukoulou. Men se Boukoulou. Ronaldo, ann ale non. Yeah. Dieu bon, Dieu bon. Félicitations mon frère. Pataje l pou nou. Mèsi, mèsi byen Adson. E se toujou yon plezi pou nou salye moun k ap sipòte nou. E bon, nou gen avèk nou, e jan n sot di l la, yon ikon e nan seksyon an, sitou nan zòn Duma. Bon, m panse ke nan jenerasyon pa l la, li te make l. Ok? Men se toujou yon fyète pou l travay avèk nou etanke jèn. E an grann pati, nou konnen se retounen lakay. Ton Hiram, eksplike nou egzakteman pwojè retounen lakay la, ki sa l ye, ki kote l soti, kote ide a soti, efektivman. Pwojè retounen lakay la, se yon pwojè ki soti de nou menm. Prèske se yon gwoup zanmi, yon gwoup fanmi. E n ap pataje ide epi nou kòmanse vrèman ak espò, apre nou travèse nan edikasyon, e pou nou vin gen sa yo rele Boukoulou TV a. Men se tout yon package. Ansanm, se yon ekip, yon ekip ki vrèman laj, espesyalman avèk yon lenfatigab Ali Saint-Hilaire. Nou gen Johnny Saint-Hilaire, Nixel Saint-Hilaire, Ronaldo Désir, Adson Polycarpe, Jaxi Saint-Louis, nou gen de moun kòm Sidwane Fanor, e moun yo anpil. Si nou t ap site, nou gen pa egzanp Marcky Fradin, Martine Louis, tout moun sa yo se ekip Boukoulou, se ekip Retounen Lakay, lenfatigab Willy Nelson depi Missouri, nou gen de moun kòm Wilson Désir, Mickey Cherfils, tout moun sa yo se moun Boukoulou TV, se de moun ki ayè se vre men ki toujou prezan avèk nou nan tout sa n ap fè. Nou pa ka bliye moun sa yo, de nèg kòm Senel François, e vrèman moun yo anpil e yo apresye mouvman an. E se pou sa nou menm nou kole tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay ki nòmal nan seksyon an. Ok, e m panse ke kote w ye la jodi a, n ap ba ou la nèt wi. W ap bay tout eksplikasyon. Ok, e paske nou konnen se pa moun kòmsi, bon, ou toujou de pasaj nan zòn nan, men via aktivite pèsonèl nou chak defwa nou pa, ti chita pale sa l difisil, li pa fasil, ok. E jan n di l la, ki misyon Retounen Lakay nan setyèm seksyon Kòtdefè? Bon, misyon Retounen Lakay, Ronaldo, nou kapab di sa sinifye yon pakèt bagay. Alò konnen se yon live konsa n ap fè wi. Griyen dan, wi. Sa vle di yon pakèt bagay. Kòm nou deja di, nou menm nou travay nan edikasyon, nou travay nan spò, nou gen de travay nou fè tou o pwen de vi kiltirèl. Menm lè ou poko wè bagay yo, men anba anba y ap prepare, gen timoun ki ap prepare yo nan sa yo rele teyat, mizik, e gen lòt tou se powèm. Vrèman bagay yo anpil. E gen moun tou ki nan agrikilti, gen moun ki nan lapèch, e gen moun ki nan sante. Sa vle di ofiyamezi chak kon Boukoulou ap prezante yon bagay ki anndan Retounen Lakay la. Sa vle di se yon fanmi. Nou la, moun ap prale, moun ap vini. E se konsa nou ye, Ronaldo. E, Tony Ram, nou oblije di ton an. Ou konprann? Se grandèt. Bon, se grandèt. Se yon grandèt. Moun sa yo nou pa jwenn yo souvan. Lè nou jwenn yo, nou sanse ap epuize yo. Men kòm nou pa vin la pou nou gen mo twòp, jis avan menm nou salye Judenel François ki avèk nou depi Centre-Ville. Nou gen Arthur Berthony, mèsi anpil pou sipò nou. Ede n pataje l paske nou pral pale anpil bon bagay. Lè w pataje l, ou ede plis moun wè l. Ton Yam, jodi a se 3 out. Nou konnen ou vin nan zòn nan souvan, men jodi a ou la pou yon bi trè espesyal. Se kisa l ye menm? Bon, e prezans mwen isi, yè te gen yon tounwa ASD t ap patisipe, ki se yon gwoup moun tou anndan Retounen Lakay la, ki sanse reskonsab ASD e se ekip pa nou tou. E se avèk nou l te pran nesans. Kounye a nou pa jwè, nou vin dirijan, nou fanatik, nou djokannèl. E se sa k te mennen m isi. E semèn pwochèn ankò, ASD gen yon lòt chanpyona ankò nan menm zòn Kòtdefè a tou. M ap la pi rèd. M te prezan e non sèlman rankontre avèk mesye Boukoulou TV yo epi pote sipò m tou a ekip ASD a. Epi vin vizite lakay mwen tou, se lakay mwen m ye la. Felisitasyon, felisitasyon. La kote n ye a, pou ou menm ki avèk nou anba live lan, nou chita la anba yon bèl pye bwa ki rele Dalmari. Se pa yon kote ki abandone. Li abandone se lè mesye Hiram pa la, men depi mesye Hiram la, li pa abandone. Se youn nan rezon ki fè nou vin fè live la anba pye bwa. Èske w pa ka bay yon ti views pou moun yo wè sa n ap Oh! Pa deplase. Pa deplase, alafen n ap ba w views. N ap fè w wè kote nou ye a se yon bagay ekstraòdinè. Ou konprann, anviwònman nou pral fè w wè anviwònman kòman l ye. Ton Hiram, m panse ke Jaxi gen bagay pou l di w, Ronaldo gen anpil bagay pou l di w, e nou pral pale anpil tou, paske nou sanse jimle nou ansanm, Boukoulou TV avèk Retounen Lakay la. Nou toujou di, Boukoulou TV se yon branch nan parapli an, oubyen se yon branch nan dal mare a, paske Boukoulou TV twouve l anndan Retounen Lakay. Retounen Lakay se manman. Gen bagay ou vle di nou. E nou konnen gen anpil bagay w ap di nou. Avan menm nou kòmanse, nou felisite w e nou fè w eskiz paske Boukoulou te fè grann premyè a, ou pa t ka la avèk nou. Ou te vin jwenn envitasyon en pti pe an reta. Men nou di w mèsi pou sa paske ou te padone nou paske nou gon gwoup e Boukoulou TV, ou menm ki anba live la ki pa konnen sa, nou toujou pataje de bagay k ap bon pou Boukoulou TV. Ebyen mesye sa, li fè pati de staff la. Ebyen, w ap padone nou kounye a la oubyen? Bon, Adson, ou te deja resevwa padon an. Pa le fè ke menm ou chita ansanm avè m, bon, se ke m pa kwè gen anyen ki te grav. Padon an li ale byen lwen, Adson. Mèsi, Ton Hiram. Nou gen yon gwoup moun la, wi, Kòd de fè lakay. Moun se moun k ap fè wout yo. Yo gentan anba live la la, nou menm di w. Men se moun ki responsab sa, se Erol Duvey. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen, Jaxi gen bagay, Jaxi poko di, ou konnen mwen poko twò vle rantre nan bagay yo, banm kite Jaxi avè nou. Paske s on live, m kapab di, live sa, kòman l ye jodi a, s on live, bann di, on live an plen è. Ou konn wè lè nou live, se anndan yon kacho nou ye, anndan yon bout chanm, ebyen, n ap respire de bon lè la, Jaxi met baton nan men Ton Hiram. Bon, mèsi Sony. Bon, n ap avanse, n ap avanse, e avan menm nou ale, nou konnen si Boukoulou TV an vivan jodi a, se gras a sponsò yo, Sony. E m oblije resalye yo ankò paske gen moun ki fèk ap monte la. Nou salye jazzarada.com e manadjè Nixel. Mesye, gen bagay m wè Adson, Ronaldo, gen bagay. Gen bagay. Kidonk, mak nou sa yo pa fake menm. Kidonk, manadjè Nixel, pèp la di, yo bouke atò, paske fò mak la deja ateri. Ok, fò mak la ateri. Kidonk, Dongi, poulaye, ou menm ki bezwen manje yon bon poul la, pa gen lòt kote pou ale la. Yon fwa ou twouve w nan vil Kap Ayisyen, se ale nan zòn Odikap la, epi tcheke poulaye sa. E avantaj poul sa yo gen, yo pa bezwen anpil dlo, anpil sèl pou yo gou. Bon bagay, bon bagay. Epi nou salye la fami Retounen Lakay la, ki se manman, manman nou, ki se papa nou egalman nan mouvman sa. Se yon gwoup de moun vrèman ki met tèt yo ansanm ki pou avanse zòn Kòt de Fè a. Kidonk, nou an deja pale pou li, Retounen Lakay. Kidonk, tout moun ki twouve yo ayè peyi a, yo menm, yo oblije kite dèfwa, kite tèt yo, kite fanmi yo, e kite pwòp zanmi ki pwòch yo, pou kapab vin pote sipò yo menm a moun ki lakay. Kidonk, nou gen Ton Rema avèk nou la, ki se yon moun ki anndan Boukoulou TV e ki anndan Retounen Lakay. E Ton Hiram, nou konnen lekòl la li menm li pral louvri la nan kèlke jou ankò. E lane dènyè te gen anpil felisitasyon bò kote timoun yo e paran e jès ke lafanmi Retounen Lakay te fè ansanm avèk yo nan edikasyon an. Èske ane a n ap gen menm kantite a oubyen nou konte avanse avèk nonb delèv nou te gen yo? Bon, e sila yo n ap avanse avè yo a, tout sa yo ki chanje a, yo deja retni pou pwogram nan. Epi nou gen ogmantasyon nou pral fè tou. Bon, lòt ki potko rantre nan pwogram nan. Epi konsa wi, ka gen yon sipli kanmenm. Ap gen yon ti ogmantasyon. E bon, e pou m ajoute yon bagay, e Jaxi, e m panse ke nou gen yon bilan e konsènan ane dènyè lan. E ane dènyè, pwojè a te touche anviwon 50 e timoun, 50, 60 timoun, wi, ok. E te touche anviwon 60 timoun, kidonk 60 timoun te ale lekòl. E gras a pwogram e Retounen Lakay lan, kidonk e nou te bay yo inifòm, e nou te pase tcheke pèfòmans akademik yo de tanzantan pou n konn kòman y ap bouje. Epi e nan fen ane a, bon, m panse ke gen aktivite e vakans k ap prepare pou timoun sa yo ki te la avèk nou ane dènyè lan. Men m panse ke pou ane an, kad lan deja, ekip lan deja kòmanse mete lè bouche trip pou ke yo kapab bay yon satisfaksyon, ofri yon pwogram ki pi grandyoz a paran yo, a timoun yo. Paske kad lan ap elaji, epi timoun yo ap benefisye bokou plis de bagay. Kidonk, se youn nan rezon m panse se trè trè enpòtan pou ou menm k ap swiv nou, pou ou menm ki se moun Obòy ou dimwens ki se Ayisyen, pou ke ou kapab kolabore avèk Retounen Lakay, avèk Boukoulou TV, pou ke travay la kapab fèt pi byen nan seksyon Côte de Fer la. But nou menm nou travay avèk elèv nasyonal dabò, e m panse ke pi devan, otomatikman n ap jwenn bokou plis èd, n ap jwenn bokou plis sipò, n ap ka antame, n ap ka pran lekòl prive yo. Kidonk, se gras a ou, gras a sipò pa w lan, n ap kapab reyalize sa. Men an atandan, nou gen Dongi avèk Poultry, avèk Desaradas, avèk fanmi Retounen Lakay la, se ekip sa yo kòmsi ki ap ede nou vanse avèk nouvèl pèspektiv sa yo. E bon, Tonton Hiram, e m panse ke ane sa a, konbyen moun ou panse pwojè a ka touche? Bon, se ekip la li menm l ap reflechi, y ap chita ansanm, y ap prepare pwogram yo pou ane akademik 2023, 2024 la. M panse ke l ap depase 60, paske chak ane, n ap met yon bagay sou li. Bon, nou poko, finalman, n ap reflechi, nou poko di konbyen efektif l ap ye pou ane sa, men l ap depase 60. Ok. E m panse ke touche 60 timoun e nan yon seksyon, non, nan yon zòn, se pa, se, pou yon premye lansman, se pa mens afè. Ok, se pa mens afè, kidonk, se pou nou demontre ke nou gen volonte. Nan Retounen Lakay, nou gen volonte. Kidonk, se ou menm k ap swiv live lan, ki se moun Côte de Fer, jan n sot di l la, w ap pote sipò w. Ou pa, dèfwa, pwojè a monte otou de ti fanmi ou, ok? Li monte otou de yon pitit frè w, yon pitit sè w, ok? Yon zanmi w, yon pitit yon moun ou te konn koudmen w, ou te konn chire koudmen l lekòl, se pitit li ki nan pwojè a. E gen nan yo nou poko pran, se paske kòmsi nou pa t touche bokou plis de moun. E nou vle ale bokou pli lwen. Bon, selon mwen menm, m panse ke ane a nou ta sipoze pran anviwon 100 timoun. Ou konprann? Nou te ka pran 200. Men pa kont se sipò, se mwayen yo, ok? Se mwayen pa w k ap ede pwojè a avanse. Paske pwojè a se yon pwojè a lon tèm, ok? Kidonk se pa yon bagay k ap kòmanse, epi bon, ane sa li fayi, demen maten, lòt ane ou vin tande, bon, pwojè sa te la, li pa la ankò. M panse ke aprè live sa, aprè live sa, m panse ke ekip Retounen Lakay la li menm pral jwenn moun ki pral rele l. Idem pou Boukoulou TV pou rantre nan ekip la. Paske jan w di la Ronaldo, mouvman sa se yon mouvman e se moun zòn nan n ap ede, se moun seksyon n ap ede, demen si Dye ve, e se yo ki pral pran larelèv. E kidonk nou menm ki nan Boukoulou TV jodi a la, petèt nou pa t gen chans jwenn yon ekip konsa te pran nou e ak de bra ouvè konsa. Men timoun yo ki dèyè la, petèt se pitit frè m, pitit sè yon lòt moun, pitit yon zanmi. Men si gen yon gwoup de moun, petèt jan m sot di l la, ki ble tèt yo, ki ble fanmi yo, ki panse ak timoun yo. Paske fò n di sa, e pa tout moun ki vrèman ki gen mwayen, sitou nan peyi ke n ap viv la. Ok, e nan peyi ke n ap viv la. Men, yon fwa gen yon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm pou avanse, sitou nan edikasyon, m panse ke lòt moun yo ki poko rejwenn e bèl ekip sa ki se Retounen Lakay, m panse ke e aprè live sa mesye, m panse ke manadjè Nixel e Ali e pral resevwa plizyè apèl pou ka e pou nou kapab antre nan fanmi sila, paske m panse l ap vrèman bon, paske sitou lè w ap fòme timoun, e tonton Hiram se gwo koze. Gwo koze, gwo koze Jackson. Se sa k fè n ap mande tout moun Kòtdefè ki enterese a pwogram nan, ki renmen travay k ap fèt la, pote kole avèk ekip Retounen Lakay la, e pa filyè Boukoulou TV pou moun ki nan komin Obòy oubyen nan depatman Nò. Pou sila yo tou ki Etazini, yo kapab wè Johnny Saint-Hilaire, Ali Saint-Hilaire, Nixel Saint-Hilaire. Mesye, eseye lage kèk nimewo telefòn e pou nou anba live la. Pou e manager yo pote sipò yo a gwo mouvman sa. Nou konnen, depi m pran mikwo a, gen de moun nou pa janm wè anba live Boukoulou TV men ki toujou ap swiv nou. Nou salye Fernando Dieudonné, mezanmi nou. Nou salye Majistra Milin Sen Jan, Jidnèl François, Planèt Radio, mesye Hérold Dieuveille, mèsi anpil. Rock Junior, Radio Johan, e moun sa yo ki ap swiv e live sila ki ap fèt anba yon ti pye bwa pou jodi 3 out 2023. Nou di w mèsi pou sipò w, paske a chak fwa w fè jès sa ou montre nou ou renmen travay la. Ton Iram nou gentan ale lwen e m ap fè yon bak avè w nan ASD. An gwo, pale moun yo nan 4 a 5 minit kisa ASD sinifye. Bon, ASD pou sila ki konnen lan, yo deja konnen sa ASD te ye. ASD se yon klèb foutbòl ki te pran nesans an 1984 avèk yon gwoup jèn, nan zòn Dumas, pi presizeman avèk fanmi Charlot, Saint-Hilaire, Désir, Olibris, Cherfils, e avèk anpil lòt vwazen, anpil lòt kamarad ki te ini fòs yo pou te mete klèb foutbòl sa a kanpe. Men malerezman, moun ale, moun vini, moun mouri, moun fèt. ASD te gon ti tan yo pa t wè li. Men nou menm, depi lane dènyè, nou reparèt avèk mouvman. E konsa, sila ki pa t gentan konnen ekip la vin fè konesans avè li, epi sila tou ki te la, ki tande mouvman, epi y ap vini piti piti, e pou nou fè ekip foutbòl la fonksyone kòmsadwa. Pami tout lòt ekip ki te egziste yo, ou pa tande yo, men kanta ASD li menm, li toujou ap demere kòm pa le pase. E èske ou ka ban nou petèt, ou konnen ou pi gran pase nou, kèk ansyen jwè ki pase nan ekip ASD a, e pou moun k ap gade nou la, èske Roosevelt Désir te gen chans pase nan ekip sila? Wi, Roosevelt pa t gentan jwe chanpyona vakans yo avè nou, men Roosevelt jwe kèk match amikal avèk ASD, espesyalman Roosevelt jwe nan premyè seksyon kominal la, Mago, antre ASD t ap jwe yon match ak yon ekip Mago. Roosevelt jwe avè nou Plèn Dinò tou, toujou ASD. Lekiye, Petitans, Bera. Anpil deplasman. Wi, anpil, anpil. Men Roosevelt pa t gentan antre avèk ansyen yo ki te kòmanse vè 84 la. Roosevelt kòmanse vin ap debite avè nou 91, 92. Men nan chanpyona vakans yo, e sa pa rive ASD konn chanpyona yo? Bon, petèt premye chanpyona ASD te patisipe ladan, se te koup Kalil Bita. Se ASD te vin elimine nan uityèm de final. M kwè chanpyona sa te fèt 2 ou 3 ane. Apre sa, li te vin pa fèt ankò, men ASD toujou patisipe nan anpil konpetisyon, men nou pa t janm rive chanpyon nan konpetisyon sa yo. E ki mesaj ou genyen pou gwoup de moun sila ki mete tèt yo ansanm, ki retounen avèk mouvman ASD a, sitou nou wè anpil jèn nan zòn nan apresye sa? Bon, m ap mande yo pou yo gen pasyans, epi sajès tou, epi fè fwa a moun k ap dirije ekip la, epi bay patisipasyon yo, goumen pou ekip la pran plas li anndan komin nan, poukwa pa nan depatman an. Epi tout ansyen yo tou, nou mande yo kolabore, vini kòm dirijan pou nou gen yon ekip ki pi solid. Sitou m wè yn fwa prezans ou la, akote mesye, m wè gen yon lòt motivasyon. Kisa ki esplike sa? Motivasyon an, se ke nèg yo wè, yo pa dèlèse pou kont. Paske si chak yon semèn oubyen 2 fwa pa semèn, m ap kite Kap Ayisyen pou m rejwenn yo la, sa vle di anpil bagay. Sa vle di, ou konnen yo toujou, pwovèb kreyòl la di, chyen ki gen latje pa janbe dife. Enben bon, m kwè sa deja motive nèg yo. E m panse pou ou menm k ap gade live sa, ASD, m kapab di se yon ekip ki twouve l nan zòn Dima, nan seksyon Kòt de Fè a. Kidonk m kapab di se yon ekip ki fre, sa m oblije di l paske sa m wè la, e avèk mak ADA, kidonk se yon mak ayisyen, kidonk ou menm ki gen ekip foutbòl, ki bezwen ekip ou eklere, kidonk m ba w konsèy la depi jodi a la. Se pa achte ekipman lòt ekip aletranje yo ankò. Kidonk, se swiv tras ASD a, paske sa m wè la, sa m wè la, sitou yè, ekip la jwe avèk yon ekipman Duval, an nwa e blan, kidonk se bon bagay. Ti sa, menm si 10 moun mete ansanm rale l, li pa ka chire. Antouka, bravo a manadjè Nixel, se kontinye ba moun yo bon sèvis. Bon, e Jacksy, Ou fè dezòd. Datsou. Ou sou lis? Pa kwè nèg la. Pa bliye Datsou se te pwent ekip la wi. Se nèg ki fè gòl ak vant wi. Eya, Adson, Polycarp, m panse ke ou se youn nan moun ke manager Dezarada a pale souvan avè l o sijè de pwojè a. E ki eksplikasyon w ka bay moun ki anba live yo de pwojè a? Paske nan moman m panse ke machandiz la pare, ok? E m panse ke m ap pran nou de, m ap pran w, apre sa m ap pran Ton Hiram, ok? Bon, m pa twò renmen pale de bagay ki orijinal konsa non. Le contraire. M ta pale pou tèt li deja. Ou konprann, jis avan, moun yo anpil tou, moun yo anpil, fòk nou salye yo. E Claude Jeune, mwen salye w. Panèt Radyo ki pa janm pap kite de mesaj. Yes, m felisite w. Ali Saint-Hilaire, moun sa yo anba live la. Ebyen, e mwen menm, sa m ka di de mak sila ki se Arada, se yon mak mwen m konseye ou menm ki gen ekip foutbòl ou, ou menm ki vle mete yon bon mayo, yon bon jeans, yon bon tenis, des Arada, mwen m konseye w pou fè pa de mak sila, paske se yon nouvo mak ki vini nan endistri a. Ok, paske se mak kote nou ye la, se yon jèn ki pran inisyativ sa pou l kapab dote mond lan. Yon mak ki ap vini an fòs. Mwen menm, m poko gen mak la mwen menm, paske ou konnen m poko vwayaje, e menm lè m poko vwayaje, mwen menm m ap fè lesansyèl pou m mete yon mayo des Arada nan at least mwa desanm k ap vini la, n ap wè m gon mak. Se pa, e pa ekipman non, mak on jeans oubyen on mayo, oubyen on chemiz, oubyen on tenis, yon kaskèt, whatever. Men lesansyèl, sèl sa m konnen, mwen m felisite manadjè Nixel Saint-Hilaire ki pran tout fòs li, ki pran tout enèji l pou l kapab dote mond lan, e pa Ayiti an jeneral non, mond lan de yon si bèl mak konsa. E m konseye w aprè live lan, moute sou paj Boukoulou TV, w ap fè konesans avèk mak lan. Tande, tande, tande jan m pwononse li, Arada. Oubyen ou ka di Des Arada. Si w ap moute sou entènèt, w ap fè desarada.com. W ap wè tout bagay nèt. Men lesansyèl, sa m ka di nou de mak lan, mak la li sanse pare, ok? Nou sanse pare, nou prè pou tout kòmand. Kèlkeswa sa w vle, ou vle kepi, ou vle mayo, ou vle jeans, nou pare. Sof ke i gen de nimewo de telefòn nou pral pataje avè w la, si w vle gen yon mak tankou Des Arada, ebyen, se le moman pou fè l. Mwen menm, m ap bay telefòn mwen, chak nèg ki la bay telefòn yo, paske se nou ki anbasadè Des Arada an Ayiti. Aletranje, w ap jwenn Arly Saint-Hilaire avèk Nixel. Nimewo pou kapab jwenn plis enfòmasyon Des Arada, se 34 18 63 56. 36 01 32 30. Ou kap jwenn li tou nan 37 15 92 05. Epi 34 82 54 58. Ok, e yeah, n ap retni yo. Epi tou n ap jwenn yo nan kòmantè. Jack, si mete yo nan kòmantè yo, ok, pou ke moun yo kapab gade. Epi nou pral gen, e pa bliye vizite, jan nou wè lan, e nou mete l nan kòmantè yo, e vizite desarada.com, e sou Facebook, e sou entènèt lan, n ap jwenn e manager, n ap jwenn yon akèy chaleureux, e kote ke nou p ap regrèt. E m ba nou garanti, pwodui sa yo se lòt bagay. E trè byento, n ap jwenn videyo sou paj Boukoulou TV an. E Ton Hiram, m panse ke Dèzarada ou byen enbi de li. E kesyon sa a, èske se manadjè a ki ta sipoze reponn li? Bon, m panse ke ou gen yon ide kanmenm. E nan ki bi Dèzarada e manadjè Nixel li menm li pran inisyativ pou l kreye Dèzarada? Bon, Nixel li menm se yon nèg, se yon pwogresis, se yon nèg ki toujou vle fè bon bagay. Si Nixel rive kreye Arada, se paske Nixel kwè nan bon bagay e Nixel li menm li chwazi mak la kòm yon pwodui orijinal pou li vin avè l pou moun yo. Nou felisite Nixel anpil anpil. E depi w wè Nixel li menm li pran inisyativ pou abiye ASD, ou konnen se yon gwo bagay. Paske se pitit ASD, malgre misye pa t gentan pote koulè ekip la, paske li te timoun. Kanmenm, paske Mano Chal, Mano Chal. ASD a nan sa ti mesye sa yo. Nou di Nixel mèsi kanmenm. Bon, objektif Nixel la prale lwen avèk gwo konpayi sa l mete kanpe pou moun ki nan zòn Florid epi Ayiti, e poukwa pa lemonn. E m panse ke nou la, e Dèzarada, nou pa vin fè yon konkirans delwayal. Sa vle di nou pa vin travay o detriman de lòt. Kidonk, nou vin travay o pwofi de nou menm. Ok? E m panse ke mwen, nou tout ki la, nou toujou konn di l, swa sou Facebook, swa sou estati WhatsApp, e fè efò pou mete Dèzarada nan lavi w. Ok? Paske m wè gen de seri ti pwodui, se pa sèlman ekipman yo non. Ok? Se pa sèlman dirijan ekip yo nou bezwen non. Nou bezwen bon ti jèn jan yo. E ti mesye ki gen shop yo, ok? Nèg ki gen shop, ki bezwen vann pwodui fre e pwodui ki gen bon kalite, ok, bon tisi, se tcheke Dèzarada, ok? Jan Adson sot di l la, byen pwononse l, Dèzarada, A-ra-da. M panse ke nou wè link lan avèk tout e bagay lan nan kòmantè yo. Klike kounya, monte sou Dèzarada, di sa w bezwen an. Ok? Bagay fre, bagay santi bon, e bagay orijinal, bagay jèn jan, bagay de klas. Dènyèman, m wè manadjè a li mete yon ti mayo ble Dèzarada. Mesye, m sezi. Bagay nòmal. Yes, ok, e m panse ke si n pale Dèzarada, e nou sipoze pale de Dongi Ave Poultry tou. Ok? E Tonton Hiram ankò, la, ankò se ou. Bon. Sa a e nan fyèf ou li. Poulaye a, Ronaldo, sa fè 2 zan depi poulaye a pwodui poul. Zòn Odikap, sa se èv nou menm. E biznis la ap mache, moun ki bezwen bon poul, ou kap toujou pase wè Ralph, Kote Lamou, Odikap, epi w ap jwenn bon poul. Sa se yon jèn antreprenè, se Ali Saint-Hilaire ki panse kanmenm te mete yon tèl aktivite konsa, nou felisite l. Epi li bezwen ankourajman popilasyon an pou yon gwo kliyantèl l ap desèvi. E poulaye a li menm li fè pale de li epi yon bagay nou tout ki la konnen, Jacksy konnen, Ronaldo konnen, Adson konnen, epi Boukoulou TV depi ou bezwen poul ou kap wè ekip Boukoulou TV a epi y ap di w sa pou fè. E èske moun yo pa plase kòmand Etazini tou? Sa vle di si yon moun Etazini, tankou Dieuvey ki Etazini la, e Dieuvey bezwen pou moun li yo, li bezwen òdè yon 10 poul pou moun li yo, kòman l ka fè sa? Wi, l ap rele Ralph Delamour, swa depi Ayiti oubyen manadjè Alice Saint-Hilaire nan 407 970 04 60. Epi w ap fè kòmann poul ou, epi y ap al depoze poul la lakay fanmiy ou. Exactly. Sa vle di la, se zèl kòb la, ou di mwens bay li cash. Bon, ou ka ba li cash, ou ka zèl li tou, sou nimewo telefòn m sot ba w la. Yeah. Epi, y ap al fè livrezon an a domisil. Exactly. Diane, Diane, Diane B, e mon premye, depi Nassau, m panse ke se rele plase ti kòmand lan e nan Dèzarada, ou di mwens voye kòb lan pa mon cash sou youn nan nimewo sa yo sot ba w lan, e pou ke ou kapab achte poul lan pou papa w, ou konprann? Achte poul la pou Leila, achte poul la pou Daline. E m gen enpresyon Manno, Manno Charles renmen poul sa yo anpil wi. Manno Charles. Nou konnen depi m pran mikwo a Ronaldo se moun nou pa janm anba live Boukoulou TV m ap salye la Richie Danlò. Afè pa nou. Afè pa nou. N ap salye DJ Zero. Mèsi pou felisitasyon bro. Depi USA, DJ Zero. Oh, miche ale. Mèsi. Misye vole. Sa bon. Wilnick Richard. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mesye, m di n sa deja. Nou vin avèk yon lòt medya oh boy ki pa tankou lòt yo. Ok. Bon, nou pa ka di ki pa tankou lòt yo paske pa t gen deja. Nou pa la pou nou konkiranse pèsòn, men lesansyèl nou vin fè yon travay pou komin nan. E se yon travay klè, nou vle pote sinyati anba tout sa n ap fè. Se yonn nan rezon ki fè m di nou, ou menm ki moute anba live Boukoulou TV a chak jou, pran plas ou. Pran plas ou pou lòt moun pa pran plas ou paske anpil demann pou plas sila yo. Ok, se yonn nan rezon ki fè nou toujou ap felisite ou menm ki toujou pran plas ou anba ti tèt live Boukoulou TV yo. M pa konnen Ronaldo si w gen yon bagay w ap di ankò, paske se yon live trip li ye, se nou ka gade kòman tit la a make, ann 3 out 2023, ann rilaks ak Boukoulou TV. Sa vle di n ap rilaks, jodi a se poz li ye, nou pa gen kenn kote nou prale. Lefè ke nou gen yon icon ki soti a Kap-Ayisyen pou l vin vizite ekip foutbòl li, eben nou tou mete men sou mesye a paske nou konnen nou p ap jwenn li sitou nan moman sa yo la. Ok. E m panse ke nou sanse touche anpil pwen, anpil eleman anndan retounen lakay lan. E jan n di l la, retounen lakay se gran anbranchman an, grand famiy lan epi ki gen plizyè lòt anbranchman tankou Boukoulou TV, tankou Dezarada, tankou wè Dongi avèk Poultry. E m panse ke se tout aks sa yo. Nou travay nan sosyal, nou travay nan spò, nou travay nan edikasyon. E m panse ke genyen yon pwogram ki pral fèt pou timoun edikasyon yo. Ok, e yeah, pwogram sa li menm se pou nou kapab fè benefisyè yo e santi ke yo akonpanye, fè yo santi ke yo enpòtan pou retounen lakay, fè yo santi ke yo gen vi nan yo toujou. Ok, timoun yo e nou pa ka kite yo pou kont yo. Ok, se nou pou ki ankadre yo. Bay nan live la. Pou kokoye n sot bwè la. Kontab Nadia, Nadia Antoine. So, degaje nou la. Jaxi ap bay nan live la. Mano, Mano Charles, atis pa nou e chantè serye, Richie Danlò, e ti mesye nou la. E jan n di l la, kidonk fanmi an retounen lakay vle akonpanye timoun yo jan ke nou sipoze akonpanye yo. Menm nan vakans nou pa lage timoun yo? Non, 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 pa gen lage. Lekontrè menm, se lè sa pou nou montre timoun yo ke yo pi enpòtan. Ekip ap travay wi. Exactly. Ekip ap travay. Nou se retounen lakay. Kidonk, n ap panse, nou pa prale Labadi avè yo, nou pa prale Kòmye plaj avè yo, nou pa prale Beli, nou pa prale Dappiyann. Ansyen Richard, nou salye w frè m. Nou pral, Pataje l pou nou. Nou prale nan zòn lakay nou, paske se nou pou mete zòn lakay nou an valè. Ok? Nou pral vizite Nandal avèk timoun yo. Nandal Beach. Sa se plaj prive nou. Prive, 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 manager. Sa se prive. Sa se byen prive pa nou. E se youn nan kote. Toujou nan menm zòn nan. Nou, yes. E Nandal twouve l nan Makanda. Makanda. Se yon tiyo. E se yon branch lanmè, byen antandi, ki gen yon tiyo ladan l. Bon, m panse ke se la nou pral enjoy nou avèk timoun yo, nou pral manje, nou pral bwè, nou pral jwe foutbòl, nou pral mete mizik, nou pral twouve n nan yon anbyans tèt chaje. Kidonk, retounen lakay. E tout poul sa yo ap soti nan Dongui. Dongui, yeah, nou pral manje poul Dongui ave poul tray. Epi bon, si Mawon Dèzaradas yo gentan rive menm. Tèt chaje, tèt chaje nèt. Nou pa janm konnen. Manager Nick, e nou la avè w. Nick di si n ap jwenn yo. Piblisite dyaman, mesye. Piblisite dyaman, Boukoulou TV. Yes. Sa se slogan pa nou. Ok. Lage l, lage l, lage l. Nou pral wè kòman nou pral fè timoun yo rejwenn le goût de sa ke yo pèdi byen lontan nan seksyon an. Paske timoun yo yo abandone. Ok, yo abandone. Si nou ki pi gran, si nou ki deyò, nou pa met tèt nou ansanm, m ban n garanti, nan 5, 10 zan, sa nou tande k ap pase nan lòt zòn yo, yo ka pase nan seksyon an tou. Kidonk, nou sipoze mete men nan pat la. Pa kite se fanmi retounen lakay la dirèkteman. Pa kite, yes, afè pa m, Judnel François. Atakan jilèt. Atakan jilèt la la. Judnel, kòman ou twouve tele a? Kòman ou twouve Boukoulou? Judnel, m ba w garanti nan yon ti tan ankò la, m pral bay yon zoom sou ou bòy pou m wè si m ap wè w. Leve dwèt ou kote w ye a pou m wè si m ap wè w. Ok? E kidonk, jan n ap di l la, nou sipoze ede retounen lakay nan mezi nou kapab. Ok? Ann ede retounen lakay, ann kore, demontre ke ou renmen sa k ap fèt la. Ou gen pou devwa deja like l, pibliye l, epi pataje l, men n ap gen bezwen pou nou kapab ede timoun yo. M ba w garanti, nou gen yon ikon avè nou la, se moun de konfyans, moun de respè, moun diy de tout bagay. Ok, mesye Hiram Saint-Hilaire. Kidonk, nou p ap mete men nou nan pat la pou nou regrèt. Ann kolabore ak Boukoulou TV, ann pote sipò nou. Lekòl la pral ouvri, n ap gen bezwen achte valiz pou timoun yo, n ap gen bezwen achte materyèl e founiti klasik, n ap gen bezwen peye lekòl la pou timoun yo. E dèfwa, chak trimès, n ap gen bezwen fè jès avèk timoun ki fè pi gwo mwayèn nan pwogram nan. N ap gen bezwen ankadre timoun yo, fè timoun yo santi ke y ap viv, ou konprann? Donk, se sipò pa w. Deza Adas li sèl p ap ka fè l. Dongi pou e Ave pou l try li sèl p ap ka fè l. Boukoulou TV p ap ka fè l pou kont li. Mister Gougou. Men ou menm, oh! Guillermo, mon ami frère. L'informaticien, le génie Guillermo. Imaj lan glase. Yes, mèsi. Ronaldo, nou pale anpil. Nou pral fon zoom sou mesye Hiram, Ton Hiram. Kounye a, ou mèt ba Ton Hiram mikwo a wi. Fon konparezon pou nou, kòd de fè lontan avèk kòd de fè kounye a. Sitou kote nou ye a la. Ou pa bezwen pè pale non, m konnen se, jis avan menm, fò m di fanatik Boukoulou TV, mesye a son komedyen. Ok, li retired men son komedyen, li pa sou san kò, paske ou konnen. Men lesansyèl se youn nan moun ki fè le tour Ayiti. Misye te konn jwe avèk Sifèno? Tout ba, Jesifwa, ann ale non mon frè. Bon, aktyèlman depi m fè yon konparezon antre kòd de fè pase, kòd de fè dojoundi, bon, nou kapab di se de bagay diferan. Ou te gon kòd de fè lontan k te awoyo, avèk yon jenès ann ete, konsa, peyi ap limen dife. Atson, foutbòl ap jwe, teyat, chak dimanch. Pou sa ki monden yo, bal ap jwe, festival. Kretyen yo, tou sa k ap lapriyè yo, toupatou. E vakans, pa gen moun k ap rete nan vil la. Pa gen moun k ap rete nan vil la, gon angouman. Alò, depi fen jen, gen sa k pa tann kanè a menm pou yo retounen lakay. E se sa k fè w wè pwogram sa tou, li batize Retounen Lakay, paske se pou pèmèt moun yo fè konesans ak sa yo pa t konnen nan seksyon kominal la. Bon, lontan, lè w te parèt sou abitasyon Dongi, ou te ka jwenn 5 a 6 kay, men kounye a, se sèl kay pa nou ki la. E nou menm se enplante nou vin retounen enplante kay la, sa fè ka ka gon kay ki ka gen 7 an depi nou mete l la ankò pou kenbe bitasyon an an vi. Ben, ou wè se de bagay diferan. Ou te jwenn yon jenès tou ki te pi motive, ki te gen plis matirite ke jenn jodi a. Jodi a ou twouve ti nèg, ti mesye dam yo, sa ki gen ti bout djin yo sou yo, se yon ti plat ki nan pòch li. Bon, nou pa konn sa, sa la tou. Men, lontan li pa t konsa. Ou pa te ka jwenn yon jenn timoun k ap vini epi pou l ap soufle nan bouch li, anfas yon granmoun. W ap rale, w ap rale lyann ou, ou kale li. Te gen. Tout granmoun te gen dwa sou tout timoun. Kanmenm, kanmenm, Jaksi. Bon, vrèman, ou menm, Adson, ou pa, e pa yon kesyon te menm bezwen poze. Kòm ou pa te la nan tan ki pase yo, bon, ou pi jèn ke nou. Nou ta ka di kondwi a bay manda sou lè pli vye. Si w ta va mande di a tou, oh, ta va poze yon kesyon konsa, se bon, menm repons la w t ap jwenn. Bon, vrèman, se de bagay diferan. Se lannwit ak lajounen. E avan nou ale, m panse ke li pa yon sekrè pou pèsòn. Non, m konnen e peyi a li menm ki pèdi yon ikon. E mesye m nou pa pale sou sa. Liliane Pierre Paul, ki donk se yon sèvo ki ale sitou nan zafè medya, Radyo Kiskeya. Nou menm nan Bokolo TV, nou pataje pèn sa avèk fanmiy li. Paske se yon moun vrèman ki se yon modèl pou tout moun ki k ap fè medya. E bon, nou pa prale nan pati moun nan. Men sèl sa m konnen, Ayiti li menm li pèdi yon sèvo. Antouka, menm nan Bokolo TV, nou pataje pèn sa avèk fanmiy Liliane. E an menm tan tou, seleksyon pa nou an ki elimine nan zafè Koup di Monn lakay medam yo, kanmenm, e bouch Ayisyen pa gou menm, tonton Iram. Nan moman an ki n ap pale la, ekip nou an li menm li elimine, anplis tou nou pèdi yon gwo moun ki ale e ki kite nou. E defèt sou defèt. Defèt sou defèt, Asòn. Ankò mwen, Ronaldo, konnya monchè. E gade non, jis avan, nou pral ba yon ti break pou nou kapab fè w wè e kòman nan wotè kot nou ye a, kòman l ye. Nou pral vire kamera nou. Men avan menm nou vire kamera nou, m pa konnen èske Ronaldo oubyen Ton Iram gon bagay, se pa yon dènye bagay non n ap di. Men lesansyèl. Yon sèl bagay m ka fè, kèk zanmi m ap pwofite salye tou. Toutafè, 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 yes. Jis avan Ton Iram, nou salye yon moun ki sot fè nou, mwen m pa t, m vin la grangou, men rive m rive la m bwè 6 kokoye, se gras a Witney Metellus, mèsi mon frè. Mesye a la tou wi, mesye a la, se yon manm nan Retounen Lakay la, Witney Metellus ou avèk nou pa gen pwoblèm. Ton Iram. Wi, m p ap bliye salye yon nèg tankou Johnny Saint-Hilaire Datou ki santi ke li ta nan mitan nou. Nou salye Dixel, Ali, mesye sa yo ki lenfatigab de mouvman Retounen Lakay la. Epi n ap salye yon gran tou kòm Wilson Désir, Micky Cherfils, nou salye Vilnò Chalo depi Kap Ayisyen, nou salye Villiers Oba, nou salye Mèt Didson Augustin, mesye sa yo, Cedel François, mesye sa yo k ap swiv nou. E n ap salye tout moun anvan mi, ki dèyè do nou, moun Makanda, Lobòy yo ki anfas nou la. Nou salye tout moun Dima, moun Leta, pa fè jalouzi, moun Montegi, Ti Montegi, Biton, moun Jèvil, Sablegra. Moun Dival. Nou salye moun Dival nou yo, moun Lèn yo, nou salye moun Jawozi Deside, nou salye moun ki nan tout zòn Piyat, Labrikòk, Sisiwon, Fon Twonpa, nan Twonpa, zanmi nan Choukmang yo, nou p ap bliye salye mesye e madam Dino Senbrav k ap koute nou depi Kap Ayisyen. Anfèt, se sa, e nou sot tande Tonton Iram k ap salye yon pakèt gran e nan tan pa l, jis kounye a, mesye sa yo se ikon ke yo ye. E n ap salye tout moun ki anba live la, jan nou di l la, se pataje l, ok? Pa bliye pataje l, pa sispann pataje l, pataje l toutotan ke ou kapab, paske sa n ap fè la a, gen moun ki an Azi, gen Ayisyen ki an Azi ki bezwen wè lakay yo, ok, ki bezwen konnen kòman lakay yo ap mache. M ka pa ka touche yo, men ou menm, si w pataje l, yon lòt pataje sa w pataje a, li kapab wè l, l ap rive kanmenm. Ok, paske imaj Boukoulou TV kòmanse rive lwen, ok, pa rapò a feedback yo. An nou kontinye fè l rive pi lwen. Ok. Mèsi Ronaldo. Men avan menm m ap di yon bagay ki rive Boukoulou TV sou entènèt la. M pa konnen èske se bliye Ronaldo bliye ni Jaxi. Facebook k ap ban nou ti dezòd tou piti paske ou ka remake. M renmen fanm nan w ap fè rara. Alò Facebook k ap ban nou ti trouble kon di a Don Kato paske ou ka remake live sila se pa sou paj Boukoulou TV a li moute, li moute sou account Boukoulou TV a ki pa ta sipoze sa. Paske tout sa n ap fè, nou ta sipoze fè l sou paj lan. Se yonn nan rezon ki fè live nou te konn fè oparavan yo, kantite de volim moun ki te konn swiv nou, li sanse redwi paske moun ou wè ki la yo se moun nou voye link ba yo lè nou live ki sanse jwenn link lan epi ki louvri l. Men lè se sou paj lan, depi w ap pase sou epi ou di mwen depi w abòne avè l, li tou moute depi nou lanse. Men kounye a li se sou account lan nou sanse ap use e kèk grenn live n ap fè. Men lesansyèl, m ap di mesye Facebook yo, silvouplè, avèk moun ki entèlijan nan entènèt yo, lè jèn ap fè efò, felisite l pito. Ok? Pa detwi sa yon jèn ap fè. Paske a chak fwa w fè sa, ou redwi nou. Lè w redwi nou, nou gen yon pakèt bagay negatif ki ka rantre nan tèt nou pou n fè. Men lefètke nou menm se de jèn avize ke nou ye, gen de bagay nou p ap rantre nan yo. Men, kòm fanatik Boukoulou TV yo se moun ki avize, fanatik Retounen Lakay la se fanatik moun ki avize yo ye, ebyen si w wè ou jwenn ratman kèk live pa rapò a jan n te konn fè l lontan, ebyen se ti bagay sa ki rive ki fè nou pa ka fè sa w wè n te konn fè yo. Men lesansyèl nou toujou rete tough, nou p ap fè bak paske nou konnen gè a se pa dèyè l ye, se devan l ye. Gè isit la se devan l ye. E n ap atenn objektif nou kanmenm. Kòd de fè douvan, ou douvan. E antouka si nou pale anpil la pale pou nenpòt 10 ans. E moun yo ap soufri la pou yo kapab wè e peyizaj zòn Kòt de Fè a. Antouka fon jan pou yo non. Demare. Fon jan pou moun yo. E sitou manadjè yo ap tann yo, ap tann e bèl vi sa a. Èske pa ta ka vire kamera? Kidonk, se bon ti van k ap pase la, bon ti van. Wi, la menm kòkit? Non, non, atann, oh, nou gon foufou n ap pral pran nan bagay, wi. Nan debat la ka, oh. Nan debat. Vire l non. Fò m ranje bay pye m w ap djwama. E konsa li ye. Yes, mezanmi, èske w wè bote? Jovenel leve non papa. Jidnel, leve men w, nou pral fè zoom sou ou la. Nou pral fè zoom sou ou, boy. Leve men w. Ok. Ala bèl kote sa, papa. Se Côte de Fer, boy. Vini, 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 vini. Kòman w ye? Kòman w ye? Ou konnen m pa ka wè. Bese, fon ti bese, bese. Ou pa bezwen monte l nèt. Ou pa bezwen monte l. Ok, la, bon la, klè. Pale nou. Yes. Vin ba l yon ti zoom pou mwen. Ok. Mwen centre-ville la. Men ni la. Mezanmi, Adson, vin defile l pou mwen pou nou wè nouvo kòmantè yo. Men kote nou ye, ok? Men kote nou ye, sa se views. Kote ke n ap gade, nou kanpe nan Duma, e espesyalman nan Dongi, n ap gade centre-ville la, ok? La, nou ka remake ke antèn Digicel lan, la, ok? Sa se yon bagay ekstraòdinè, hein? Ekstraòdinè. Kidonk, wi, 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 antèn nou pi wo, Nik Saint-Hilaire, ok? Nou pral plase nou yon lòt kote, kote ke w ap ka wè l pi klè, ok? Pa bliye pataje l. Pataje l, pataje l, n ap fè w viv. Sa se zòn Labrikòk. De Dongi. Kote nou kanpe Dongi, n ap fè w wè sa k ap pase o bòy la. Men ni papa. Oh, oh, apa gen sin mesye? Ba l yon ti zoom ankò, n ap ka pran. Yes. Apa l gen sin Ronaldo, ta sanble gen anpil senti anba. Ok, la gen moun, gen sin, lanmè a trè bèl, malgre dlo a desann, men lanmè a bèl. E moun yo ap peche la, pita fò m ta manje yon bèl taza. Yes, mezanmi. Son boutou w ap pran? Èske moun yo wè labadi? Di moun èske yo wè labadi? Mezanmi, se poko labadi a menm Adson. Gade yon replik kannòt ti vwalye k ap sot peche la. Sa se Okap, e batiman sa ap soti Okap. Sa soti Okap la, sot achte machandiz la. Ok, sa se moun ki soti. Yes. Bon bagay, tou de blan. Yeah, bon bagay. Bon, solèy la pèmèt ke yo manke parèt klè. Yeah, men, se yon bagay ekstraòdinè, men. La, soti fò ti la, pou nou ka pran e zòn Labrikòk. E pou moun ki konnen zòn nan Jake. La nou du kote de lwès. Se vre. La, bon bagay, Sony. Men ni. Sa se nan Jake, Labrikòk pou ale Duval. Epi anfas nou la, nou gen Île de la Tortue la egalman. So, nou menm nou plase o somè la. Ok? Bon bagay. Nou pa nan Mon Everest, nou pa nan Ok? N ap pran, nou konnen ke kote n ye a, nou nan Dongui, nou bòne o nò pa loseyan Atlantik, e o sid pa Lèn, espesyalman mòn kote ki gen Boukoulou, sous dlo, epi a lès, se centre-ville de Boy, epi Sable Gras, epi a lwès, se zòn Duval. Ok? La, n ap desann pi ba. La, n ap pran zòn sid lan. Se Lèn. Ok? La, moun ki anba live la, ki se moun nan Lèn, sa n ap gade la, se Lèn. Espesyalman nou ka, antèn nan yon ti jan trè lwen, nou ka pa ka wè l. Ok? Men moun ki gen bon zye ap pran bagay kanmenm. Ok? Loup Pétion, salye w. Loup Pétion, pataje l. Pa nou. Pataje l, Loup Pétion depi Blue Hills. Epi la, nou gen view e lwès lan, se zòn Duval. Duval. Zòn Duval. E panse bagay la, se sa l ye. Boukoulou, nou te pwomèt ou n ap travay. Kòm a di le prezidan Jovenel, se travay nou te pwomèt. N ap travay. Isi se zòn nò, se oseyan Atlantik. Ok, nou ka gade kòman lanmè a poze. Bèl lanmè. Sa vle di, pita la, gen posibilite pou pwason. E, m pa konn naje. Yes, isi, se mòn Boukoulou toujou, je crois. M pa konn non mòn nan, non. Sa se mòn sa w ap gade la, m kwè se mòn Mòn Zwazolenn, exactly, Zwazolenn. Ok, se Zwazolenn. Yeah, ok. Se sèlman, se li menm ki, se dèyè l, otomatikman w chavire dèyè l, ou tonbe nan tout lòt seksyon nèt. Se sèlman Côte de Fer, ou pa chavire dèyè l pou vini. Ok? Yeah, la nou retounen, ap regade o bò ankò. Si se kote fanmi an gen dwa aktivite li fè, fè gwo bagay. Ah, ton, non, non, ton, fò pale, fò pale. Ou ka pale, paske gen bagay nou pa t konnen. Jackson, se la nou genyen pou nou fè aktivite nou. Ah, de gwo bagay, de gwo gwo bagay. Ah, li konnen sa, li sèl konnen, Datsou konnen, sa se rezèv nou.